Kisa ki anpeche pastè a chante yon ti chanson damou pou madanm li? Li ka pa vle chante Rutshelle, li ka pa vle chante, comment dirais-je, lòt atis yo, men li ka konpoze yon mizik pou madanm li. Chérie je t'aime, ti manje w ap ban m yo gou, e sèl chak fwa m gade w m santi kè m bat pip pip. Medam, mesye, bonjou, bonswa e byenvni sur plato Télé Océan nan Espas Jèn. Espas Jèn, se yon espas ke n kreye pou talan nou yo, kote ke nou dyaloge ansanm avèk yo, fè ti pale ansanm avèk yo, di nou ki kote ke yo sòti e kisa yo genyen an pèspektiv. Ebyen, medam, mesye, jodi a nou genyen avèk nou Sè Love Danaïka Toussaint, pou n pa di atis Love Danaïka Toussaint, ki nan studio a ansanm avèk nou. N ap di bonswa. Bonswa reyalizatè, se yon plezi pou m kapab konekte ansanm avèk Espas Jèn jodi a. M twouve m sou yon bèl plato kote nou pral pataje konesans atistik ansanm. Se yon plezi pou mwen menm fè konesans ansanm avèk le gran piblik Nò lan, pou nou kapab pale de tou e de ryen de vi atistik nou. Enben, kòm nou konnen depi yon atis vin sou podyòm sa a, enben, fòk li pale de li, byen ke mwen menm m ka gen yon ide de atis lan deja, men, anpil moun ki ap gade l, bon, byen ke gen anpil moun ki konnen l deja wi, men gen moun ki poko fè konesans ansanm avèk li, ebyen de se fè, nou gen premye kesyon nou ke n a pral gen pou n poze atis la, men avan, nou pral pran yon kout poz e tounen n ap tounen, n ap vini avèk plis detay, medam, mesye. E antretan, n ap envite nou gade yon ekstrè nan dènye videyo mizik atis la. Jezi, m anvi w touche mwen. Oh, alelouya, kenbe m, Jezi. M anvi touche w Jezi, mwen santi m manke fòs. M anvi, yeah. Medam, mesye, nous sommes de retour nan ti kozri ke nou gen ansanm avèk atis nou, Sè Love Danaïka Toussaint. Atis nou, premye kesyon nou gen pou ou, èske ou kapab di nou ki kote ke ou sòti? Lè m di ki kote ou sòti a, moun ki kote ke ou ye? Ok. Mwen m se moun Okap natif natal. Mwen grandi nan yon zòn la k rele Boden, wout vilaj nan Fò SOS. Alò, se nan Okap la nou